Nou pral pale, nou pral pale, nou pa bay manti, nou ka mande m nenpòt kesyon nou vle mande m. M pral pale ak tout moun, menm moun ki jalouzi yo, menm moun ki egri yo, m pral pale avè w. Tout moun, m bezwen share bagay sa pou nou pa mande m kesyon ankò. Paske m pral pale de tout bagay. Se yon new ane li ye, yon new ane li ye. So m bezwen nou just met tout bagay an davans pou pa gen moun t ap panse de lòt bagay, ou konprann? Paske m pral di w sa l ye a. M pral di w sa l ye a, so. Happy New Year's to tout moun. Happy New Year's tout moun. Everybody, Happy New Year's. I hope you have a great year. But kounya, fò m bay verite, fò m pale verite. Fò m toujou ap ba nou verite, m p ap janm ba nou manti. Ane a fèk kòmanse, premye live m ap fè nan 2020 an, fò tout moun share bagay sa. Tout Ayisyen ki pa konnen m pral konnen m. Sa t poko konnen m yo pral konnen m. Sa t avè m yo ap toujou avè m. Epi sa t rayi m yo, m pral fè yo tcheke rezime m. M pral fè yo tcheke non m. M pral fè yo met respè sou non m. Ou konprann? Nou pral pale verite. Pa gen manti la. Ou konprann? Gade. Tout moun. Ou konprann? Share bagay sa. Silvouplè, paske m bezwen tout moun, tout Ayisyen. Ane sa, fò nou bay moun sipò. Fò nou bay moun sipò. Nou p ap just vin nan paj mwen sèlman, ap tande, ap fè jouda, ap pale kaka, tout satan yo. Ou konprann? Tout moun ki avè m yo, tout moun, kòmanse bay sipò. Gade, ou wè, premye bagay m ap pale de bagay Adidas. M ap pale de bagay sa. Adidas ban m 700 000 dola. M pral gen 2 zan m siyen avèk Adidas. Premye moun m siyen, premye fwa m te siyen avèk Adidas, gen yon bann Ayisyen ki pa t sipòte m. M te wè yo, m te wè kaka yo ap kite ti bagay komik yo, ap fè kaka. E lè yo wè Adidas poste m, e lè yo wè Adidas, yo wè kontra, yo wè tout bagay, lè sa yo kòmanse sipòte m. Ayisyen, fò nou fucking sipòte moun ki renmen nou. Nou pa ka ap rayi tout moun ki renmen drapo a, ki renmen Ayiti. Nou pa ka rayi tout moun ki vle fè efò, ki vle fè yon bagay pou Ayiti. M pa kyè si yon sèl bekàn m te vle voye Ayiti. Fò moun kontan de sa. Paske menm si yon moun gen 5 dola, yo voye 1 dola Ayiti, m ap kontan poutèt sa. Ou konprann? Kòb yo ban mwen an. Men kòb la, kòb la nan bank mwen li ye. M di w m ap ba, e verite n ap voye jodi a. Men kòb la, si w vle, m pa vle moutre l. Paske gen yon bann moun ki nan paj ki, konprann, gen polis, gen yon bann kaka. Men ni wi, 700 000 dola ki la. Sa e pa kòb mwen genyen chak jou. Ou konprann, m sot pran nan bank pou moutre nou. Ou konprann? Moun yo ban m kòb sa paske e men menm ki reprezante Ayiti nan peyi sa. E men menm ki nan televizyon nan peyi sa. So m di yo, fò tout tenis mwen vann 59 dola. M pa vle tenis mwen vann plis ke 100 dola. So, avoka, m ap batay avèk avoka yo. E pa bagay mal non, bagay byen. Paske yo bezwen lage tenis mwen. M pa vle lage tenis mwen si l pa 59 dola. Paske m bezwen tout Ayisyen ka met tenis Haitian Fresh nan bouda yo. Ou konprann? Men lòt bagay la. Te m pale avè nou byen. Menm si kreyòl mwen pa 100% kreyòl, but Ayiti m fèt, Riyèl Bekasin, nimewo 21, Lopital Jeneral. M vin la depi lè m piti, depi lè m gen 8 an. Pou mwen menm, la pale kreyòl avè nou, menm si kreyòl la nan vwa pa w li pa bon, li kreyòl makak, kreyòl kaka, menm si sa, ou te sipoze applause mwen, ou te sipoze di, wè, nèg konsa papa, yo vin isi nan peyi sa, li pa janm bliye langaj li paske Ayiti l fèt, li renmen peyi l anpil. Gen yon bann kaka ki vin isi, lè yo gen 25 an, 20 an, apre 2 ane, yo pran pòz Ameriken yo. Yo pran pòz Jamaica yo soti, yo pa vle okenn moun konnen se Ayisyen yo ye. Gade, Ayiti e pa yon peyi ki gen bilyon dola non. Poukisa pou yon nèg ap pede reprezante drapo l la? Si e pa pou kòb. Moun fè de bagay. Yo fè yon bagay poutèt yo renmen l, yo fè yon bagay poutèt kòb. Si m gen kòb deja, poukisa w wè m ap show Ayiti love? M ap met drapo m nan tout gwo bagay mwen fèt? Paske m renmen Ayiti, paske m renmen peyi m. M toujou di nou sa, m renmen drapo m, m renmen peyi m, but m pa renmen tout Ayisyen. Nou twò egri. Nou twò egri, gen twòp komik nan bagay HMI la. Gon bagay, m ap pale de sa, kounye a m p ap pale de sa ankò, m ap pale de sa. Tout moun ap tann pou yo wè sa m ap di de bagay Blaze One avèk Izolan. M pa vle pale de sa. M pa vle pale de sa. Ou konn poukisa m p ap pale de sa? Poutèt m se yon nèg, depi lè nou wè m nan Facebook, gen anpil non nou wè m toujou ap bay respè nan paj mwen. Menm si ou pa wè moun yo y ap fè menm bagay la yo menm. Bon, men menm mwen fè l, paske m se yon moun. Depi m ba w respè, m pa kyè si w respekte m, paske m konnen m se yon nèg, si w konnen m, w ap respekte m. Egzakteman, w ap respekte m si w konnen m nan bon lavi a. Bon, m bay nèg sa yo respè nan paj mwen an. M bay Izolan respè, m bay Fentanm respè, m bay Wendy, m bay tout moun respè nan paj mwen an. Si w al gade videyo m 3 ane pase, m toujou di, e frè m, e frè m, m respekte, m respekte paske m konnen misye fè yon bann bagay pou peyi l. Li renmen Ayiti anpil, li fè yon bann bagay pou peyi l, li se yon gwo non Ayiti, ou konprann? Tout Ayisyen, li fè tout pwogram Izolan, li te nan barikad, li fè yon bann gwo bagay. So m ba l respè l. Ou konprann? But Blaze One, se frè m li ye, se l avè m kounya. L avè m. E frè nou ye. Ou konprann? Nou ansanm. Ou konprann? Blaze One pa yon moun ki renmen respekte, ap fè diskisyon, ap fè bif a moun. Paske yon moun pa ka fè bif a Blaze One de mizik. Ou pa ka fè bif a Blaze One de mizik. So, si w pa ka atake yon moun a mizik, a kisa ou pral atake l? Ou pral atake l avèk moral li. Ou konprann? So, pou rezon, m pale a Blaze One, m tande Blaze One, m wè entèvyou Blaze One fè a, m renmen entèvyou a. But, e pa, Blaze One pa fè bagay konsa. Si m te gentan pale a misye, m t ap di l, li pa gen pou l reponn. Li pa gen pou l reponn paske te m di w, nèg sa yo te zanmi lòt on lè, yo te bon zanmi. Yo tout sot Ayiti. Tout moun e viv yo dèyè viv, y ap chèche viv. Ou konprann? Gen yon bann moun ki fè yon bann bagay pou Izolan tou. Wyclef fè yon bann bagay pou Izolan. Gen yon bann moun ki fè bagay pou li. Gade, anvan w te gwo, ou te piti. Anvan w te vin gwo, ou te piti. Gen yon lè, misye te piti tou. Li t ap mache, li fè mizik, moun renmen l, bagay konsa, kounye a bagay yo bèl. M renmen wè sa. But gen yon bagay Izolan fè m pa renmen. M pa respekte sa. Ou konprann? Paske m te gade misye kankou yon gwo bòs li ye, Ayiti, yon nèg ki gen yon bann moun dèyè l, ou konprann? Nèg, moun lari yo avè l, moun pèp la avè l, tout moun. So, si w fè yon bagay pou moun lontan, ou pa sipoze ap pale de sa kounye a. Ou te gen tout tan pou pale de sa. Nèg la fè yon chante ki rele Kraze Lit la. L ap pale de moun ki kraze lit la, tout Dimitri, tout vòlè, tout kaka ki Ayiti t ap fè. Si se pa yon vòlè, ou pa sipoze fache. Si w pa t fè anyen mal, ou pa sipoze w fache. Nèg la, e mizik li fè, se yon powèt li fè. Li pa t atake w. Li pa t atake Izolan. M tande mizik la. Izolan kraze lit la. Ok, li ka, yon moun ka panse sa y ap panse. Bon, m gen frè, m gen frè, m gen zanmi, m ka panse vòlè yo ye. Ou konprann? M ka, m mete l nan mizik, but m pa di non, m pa t atake w. Kòmsi misye pa t atake misye. Ou konprann? So, pou w vini nan entèvyou, ou konprann? W ap fè entèvyou, w ap di, e men menm ki te fè sesi, men menm ki te fè sela. Si misye se yon gwo bòs li ye, l ap konprann sa m ap di a. Kòmsi, e kòmsi men menm, si nan 5 an, men m a Blaze One, nou batay, nou gen yon diferans, nou pa panse menm jan. Epi m vin la, m di nou tout bagay mwen fè pou misye. Ou pa sipoze respekte m apre sa. Ou konprann? Paske sa se yon bagay, yon bagay moun, si m pi gwo ke ou, m p ap pale sa m fè pou ou. M p ap pale sa m fè pou ou, m p ap pale w mal. Paske nou te zanmi yon lè. Paske te m di w, lè Izolan, si sa t verite m pa konnen, m pa t la. But si misye te, si sa te vre, li te met album Blaze One deyò lontan. Ou te fè l avèk yon bon kè. E sa pou chanje moun, men m chanje moun, lè, si m fè yon bagay pou ou, lè m te fè l la, m te fè l avèk yon bon kè, but si nou vin pa byen ankò, bagay pa bon, w al fè wout ou, m al fè wout mwen, but nou respekte lòt. Paske m konnen Blaze One te toujou respekte Izolan. Ou konprann? Paske sa l ap fè a, misye se yon moun, li p ap batay avè w avèk mizik, paske l ap kase bouda w nan mizik. So, si l wè w ap fè sa w ap fè a, l ap respekte l. Li ka, menm si l pa renmen l, li renmen l, l ap respekte l. But ou p ap janm wè Blaze One al fè yon entèvyou ap pale de yon lòt nèg. Ou pa gen pou fè sa. Gwo bòs pa fè bagay konsa, e sa sèlman. m wè nan entèvyou Izolan m pa t renmen. Epi m ap di sa, ou konprann? M ap di sa avèk zye m. M ap gade nan kamera sa, m pa t renmen sa menm. Paske se yon nèg, m te di nou m toujou ap bay love, m toujou ap bay sipò. Menm si m pa konnen si sipò a menm jan. Si misye panse de mwen menm jan, but m konnen l respekte m, m respekte l tou. But, nèg la avè m li ye. Ou konprann? Avè m li ye. So, e de granmoun nou ye, n ap met granmoun nan bouda nou, n ap fin pale sa n ap pale a lòt la, epi tout moun ap mache, ap fè gwo mizik nan lari a, al reprezante HMI la, paske moun yo yo menm, yo bezwen bagay sa kontinye. Yo bezwen bagay sa kontinye. Tout moun konnen men Blaze One se yon nèg ki gen moun dèyè l tou Ayiti. Ou konprann? M dèyè misye, li gen moun dèyè l Ayiti ki ap sipòte l. Anpil moun renmen Blaze One. Izolan gen yon moun, gen yon bann moun dèyè l tou. Li gen nèg lari dèyè l, li gen nèg, m pa konnen, yon bann moun renmen misye Ayiti. So, Ayiti twò piti pou de gwo non, pou de gwo non ap fè bif. Pa gen ase kòb nan HMI la pou tout nèg sa yo, paske de moun. Kounye a, tout fanatik yo pral gen pou yo pran youn. A, ki moun m ap kwè? M ap kwè Blaze One oubyen m ap kwè Izolan? E pa sa, e pa poutèt sa Desalin te mouri. Ou konprann? But men menm, m p ap pale mal de Izolan. M p ap pale mal de Izolan poutèt li gen yon ti bif. E ti bif mwen rele l. Mwen rele ti bif. De nèg ki te zanmi lòt, kounye a yo, you know, youn di yon pawòl, lòt la di yon pawòl, kounye a y ap pale. E kòmsi frè w, si w gen 5 frè, ou wè de frè deyò ap batay. Ou p ap kouri deyò w al fout youn yon kout pwen. W ap tann, w ap tann yo fin batay, epi kounye a nou ka al manje, nou ka zanmi, nou ka kontinye fè mizik. But Ayisyen an li menm, ou wè tout moun anba paj Izolan, anba paj Blaze One. Sa nou ta bezwen? Nou ta bezwen youn tiye lòt? Kounye a n ap, sa nou ta bezwen? E pa konsa bagay la ye. But e konsa Ayisyen ye. Yo renmen bif. Yo renmen bif. Yo renmen moun. Konprann? Paske nèg sa yo, papa, yo toulède nan lari a. Yo toulède Ayiti. Yo tout gen moun. So kounye a men, sa m ta swete, m ta swete bagay sa fini. Ou konprann, bagay sa fini vit. But Blaze One, fò m respekte misye, e frè m li ye. M pa ka antre, pran pòz. Ou konprann? Hey, sa k gen la? Ou konprann? Epi menm jan avèk Izolan, m pa ka kouri al joure misye. Paske m p ap fè sa, m pa moun konsa. Depi m ba moun respè, m ba w respè. E sèl ou menm ki ka retire respè sa m ba ou a. So m ap kite nèg yo fè sa y ap fè a, pale. Si yo vle, si y ap pale kaka nan mizik, yo toulède al fè mizik, al kraze bouda lòt, sa ka fèt. But depi bagay la pa vin pi gwo ke sa, kòmsi moun pa vin, pa voye moun dèyè lòt, pa al dèyè fè zak avèk lòt, m oke. Ou konprann? But si bagay la vin pi fò ke sa, bagay la pase mizik. E lè sa, ou konprann? E lè sa, ou konprann? Fò pwotek, fò, lè w nan yon ekip, papa, menm si pye w kase, w ap jwe pou yon sèl ekip, ou pa ka jwe pou toulède ekip. M pa yon nèg ki jwe pou de ekip men menm. M jwe pou yon sèl ekip. Ou konprann? E Zoe SME. E Blaze One. Ou konprann? Blaze One. Ou konprann? M avèk misye. Menm si w te tande ti kaka, m pa konn non misye, m p ap di non l ankò. Lè n te fèk pale ap di Haitian Fresh bezwen itilize. Haitian Fresh, kisa Haitian Fresh pa bezwen nan okenn moun. Haitian Fresh bezwen drapo a moute. Haitian Fresh bezwen fè yon bann moun milyonè, fè yon bann moun fè kòb. Ou konprann? M ap di nou bagay nou pa menm konnen. Depi Blaze One, Blaze One, yo pran Blaze One pou menm 20 pwogram. Tout kòb Blaze One e club Blaze One, Haitian Fresh pa pran yon dola. Haitian Fresh pa vle yon dola. Paske m bezwen Blaze One vin milyonè. Ou konprann? Chèk m pran pou misye a, pou Adidas la. Ou konprann? Kòmsi men jan bagay la ye a. Nou ka met rad Adidas. M gen Adidas pou mwen, sou mwen kounye a. Yo peye m pou m met rad yo. M ka met sa m vle. M ka met sa m vle. Kòmsi ou wè LeBron James avèk Nike, but gen de rad Lakers yo mete, li gen Adidas ladan. Ou ka met lòt rad. Moun yo voye menm 20 bwat lakay mwen, Adidas. Yo voye menm 20 bwat. Pi fò sa yo ban mwen, m bay moun yo. M bay tenis, m bay rad, tout bagay. So yo peye m. Epi Blaze One avè m. Ou konprann? Lè Blaze One pral lekòl, li pral aprann anglè. M bezwen misye moute kòm frè m, e pa just mizik sèlman. Mizik la, e pa yon bagay misye bezwen moun pou ede l ladan l. Li ka fè l. Blaze One pa, e pa yon nèg chich. Ou konprann? M konn di misye men 10 000 dola, men 20 000 dola, misye pa kyè de tèt li menm, e de lòt moun li kyè. E Ayiti l al fè transfè. Fanmi l. Moun Ayiti, nèg Ayiti, nèg t ap sipòte l dodo. Nou voye transfè pou nèg sa yo toutan. E kalite kè sa a misye genyen. Depi l gen ti bòz li, li rilaks, l ap fè gwo mizik li bon. Se yon bon nèg li ye, m di nou sa. Ou konprann? But si yon moun te konn Blaze One lontan, lontan, epi nou gen ti pwoblèm nou kounye a, paske yon sèl bagay ki nan tèt mwen, nou te zanmi, nou te renmen lòt, nou te avèk lòt, e sa k nan tèt mwen sèlman. So, sa m ap met nan tèt mwen, e poukisa, pou ki rezon Izolan te renmen Blaze One lontan? Pou ki rezon Blaze One te renmen Izolan yo tan? Yo te pale a lòt, yo te ba lòt respè, kounye a ou wè nèg la siyen, nèg la nan lari a ap kraze, ap fè gwo bagay, epi kounye a ou fè yon entèvyou, w al di sa w te konn fè, kòmsi ou dèyè met pye w sou misye, ou dèyè moutre ou pi gwo ke misye. M wè machin ou an Izolan, bèl, bèl Mercedes w achte. Men sa m ap ba w, bèl Mercedes w achte. Ou wè m ap salute ou. Blaze One ka achte youn tou si l vle youn. Epi m genyen, m ka achte de nan sa yo jodi a, si m vle. But e pa de sa, e pa de kòb, e pa kòb ki fè moun renmen w. E respè ki fè moun renmen w. Depi moun renmen w, yo wè w, ou gen yon bon kè. Ou pa fake, ou real. Ou konprann? Lè moun ap di moun ap bay dyòlè, moun ap bay dyòlè, moun ap fè sela. Si yon moun ap fè dyòlè, yo gen kòb la vre. Yo ka moutre w, yo ka moutre w 100 000 dola nan paj yo. E pa kòb videyo non. Yo ka moutre w 100 000 dola devan w. Yo ka moutre w, yo ka moutre w 700 000 dola. Ou konprann? M pa moutre tout non, m ap moutre yon ti kal bagay pou moun, pou kaka yo ki pral pale, ki pral dèyè fè news, ki pral pale. Si w kontinye pale, m ap moutre 2000, m ap moutre 2 milyon. E pa de kòb, nou gen kòb, Zoe gen kòb, S-Remy gen kòb. Blaze One pa bezwen anyen nan men moun. Ou konprann? Kite nèg la travay, kite peyi a mache, kite nèg la travay, kite l fè mizik li. M ap di w, ou konprann? Si e bòs ou ye men, fò w respekte lòt bòs. E poutèt sa m ap bay respè m. Even though m ap pale la, m ap bay respè m. Misye se yon moun peyi a renmen, se yon moun ki lage gwo mizik, ou konprann? Ou fè yon bann gwo bagay, moun respekte w. But, nan entèvyou la, ou pa t sipoze di, ou konprann, granmoun ou ye, ou ka pale jan w vle. Ou pa t sipoze di sa w fè pou nèg la menn. Ou konprann? Paske gen yon bann moun ki fè pou ou tou. Ou konprann? Si yo vin nan entèvyou al di sa yo fè pou Izolan. Ou konprann? Li p ap parèt bèl, li p ap parèt bèl pou ou tou. Ou konprann? Nèg la se yon nèg papa w. Nou te travay ansanm, nou travay ansanm. Ou te ka rele nèg la, pale avè l. Si apre nou pale, nou pa renmen lòt. W al fè wout ou, misye al fè wout pa l. E konsa bagay la te sipoze fè. Ou konprann? Men Blaze One, Blaze One reponn. Ou konprann? Ou ka wè entèvyou a, ou ka wè nan kè nèg la. Bagay la fè l mal. Paske misye pa sipoze, sa se yon lòt ane li ye, 2020, ou gen kontra, ou konprann, w ap kraze, w ap kraze mizik, w ap fè gwo bagay. Ou pa gen dwa, ou pa gen dwa pale de bif, de moun. E pa sa, but nèg la e frè m li ye, si l vle reponn, li ka reponn, paske men, m p ap reponn moun ankò, paske men m gen twòp, m gen twòp, m gen twòp bagay, Bondye ban m twòp bagay nan lavi sa, m kontan, m pa ka al reponn nenpòt moun. But si se yon moun, m konnen w gen yon gwo vwa nan etchenmay la, ou gen yon gwo vwa nan bagay sa, w al di non, m ap kraze bouda w. Fò m fè sa! Fò m kraze bouda w menm! Paske m pa ka chita, ou gen yon gwo non, w ap pale, w ap pale, w ap pale. Kounye a, gen de moun, gen de pèp, papa, gen de moun nan pèp la, yo sòt. Paske ou gen yon ti bagay, ou gen yon ti views, ou gen yon ti kòb nan bouda w, w ap pale. So, gen yon bann pèp, y ap kwè sa w ap di a. Menm jan lè nou pran, lè nou pran, lè nou pran prezidan, e pa kaka yo pale, e pa kaka yo pale, yo di yo pral fè lopital, yo pral fè seli, yo pral fè sela. Kounye a ou kontan, ou kontan a moun nan. Epi lè yo fin antre nan ofis la, sa yo fè, yo pa fè anyen. Epi menm nou menm pou al kase bouda yo, pou n retire yo nan ofis la. Bon, lè moun gen gwo non, epi y al pale de yon lòt nèg ki gen gwo non. Sa se yon bagay, fò w bay yon repons. M pa t vle misye bay repons lan, paske Zoe ap genyen. Zoe ap genyen kounye a, papa. Ou konprann? E Zoe nan lari a sèlman, e Zoe t ap manje lari a. E Zore t ap fè kòb. E Zore, e Chen Frèch, ou konprann, Vètè, SMI t ap lage mizik nan bouda moun. So, nou pa konn ki moun ki jalouzi, nou pa konn ki moun ki avè nou. Èske w konprann sa m ap di w la? Ou konprann? Menm si m fè yon entèvyou, m pral fè yon entèvyou avèk Sajès. Yo mande m fè yon entèvyou. Lè w wè entèvyou m nan, w ap wè, w ap wè jan bagay yo ye. Paske pa gen yon bagay t ap nan tèt mwen. Ou konprann? Tout bagay ki nan tèt mwen se verite, so m ka pale. M ka pale. Ou konprann? Menm Sajès t ap fè entèvyou avèk Blaze One nan. Lè misye ap fè entèvyou avèk Izolan, l ap griyen dan l avèk Izolan, l ap griyen dan l avèk Blaze One tou. Kòmsi, e views, ou konprann? Tout blog yo, e views yo bezwen. But lè y avè w ap esplike yon bagay ki rive, yon nèg ap mande w kesyon, epi y ap griyen dan yo avè w. Sa pa vle di yo avè w. Paske lè yo t ap fè entèvyou avèk lòt nèg la, lòt nèg la t ap pale mal de ou. Yo t ap griyen dan yo tou avèk lòt nèg la. Ou konprann? So kounye a menm, menm se yon nèg e gwo bòs mwen ye vre nan bon lavi a. So m p ap kouri al di, oh m avèk, ey Zoe langèt marenn Blaze One, I mean langèt marenn Izolan, langèt marenn tout moun ki pa renmen nou. Nou pa gen pou n joure nou menm. Nou pa gen pou n joure, m pa vle sa, e pa sa m vle pote nan HMI la. M vle pote gwo mizik, tout gwo moun, tout moun ap fè kòb, tout moun ansanm. Paske gen de fwa lè w ansanm, pa gen moun ki ka kraze l. Lè w ansanm, ou konprann, yo wè Izolan fè yon mizik avèk Blaze One. Yo wè Blaze One fè yon mizik ak Phantom. Wendy fè mizik ak Phantom. Men konsa bagay la te sipoze ye. But e pa konsa l ye. E konsa m ap priye yon lè pou l konsa. Kounye a tout moun depi w gen yon pwogram, y ap ba w plis kòb pase ou ka pote Wendy, ou ka pote Izolan, ou ka pote Phantom, ou ka pote Rootsel, ou ka pote Florence, ou ka pote Blondie, ou ka pote nenpòt moun t ap mache. So kounye a fò yo peye nou toulède. Ou konprann? Tout moun ta, tout pwomotè t ap gaspiye kòb nan ameriken yo, nan kòb nan peyi sa, ap gen yon bann mizik, pa gen moun ki ka menm chante kaka yo Ayiti, n ap ba yo 60 mil dola. Kounye a ou ka bay atis ki gen kòb, ki gen gwo mizik deyò a kounye a. Èske nou konprann sa m ap di w la? Haitian Fresh mwen ye menn, pa gon nèg, pa gon satan ki ka vin la nan live mwen ap di misye dyòlè li ye, li broke, li sesi, li sela, paske men menm, m ap fèmen dyòl ou, m ap just vin la, moutre 700 mil dola, m ka retire l. Manman m di m pa retire l, but e kòb ki nan sa, ou ka wè l, ou ka wè l e kòb ki nan sa. Ou konprann, m pral nan bank la, m ap mete l back nan bank. Nou pa gen pwoblèm kòb. Ou konprann? Nou gen pwoblèm Bondye. E a Bondye sèlman m vle, Bondye m vle ede, e pou Bondye m ap travay. E pou Bondye m ap travay. Bondye t fè m, Bondye t ban m tout sa l ban mwen, Bondye ki ban m Adidas, Bondye ki ban m, ki kite m ap viv, Bondye ki leve m, Bondye ki fè m Ayisyen. E Bondye, sa sèlman. Gen de fwa papa, lè w ap pale de Bondye, Satan yo konn sa yo di, yo di w fou. Premye bagay moun ap pale, yo wè Wendy podyab, nèg la pase sa l ap pase a, ou konprann? Li vini, li fè yon entèvyou, l ap pale de Bondye. Si w al gade, si w al gade comment yo, yon bann Ayisyen ap ba l fou. Poukisa l fou a? Paske l ap pale, l ap pale mèsi Bondye. Ou menm e satan w ye, e poutèt sa w pa konprann. Lè yon moun di Bondye mèsi, e paske Bondye t fè m jwenn kòb sa yo. Bondye t fè 100 mil dola sa a nan bouda m jodi a. Chak semèn, chak mwa. E Bondye t fè l, e pa lòt moun ki fè l. So, si w pa avèk Bondye, m pa avè w. Epi si w pa renmen m, ou konprann? Si w pa renmen m, e biznis pa w. Paske men m ap toujou di Bondye mèsi. M ap toujou di Bondye mèsi. E pa avèk Satan m ye, avèk Bondye m ye. E poutèt sa, wè, m ap fè travay. Lè m mete yon bagay nan paj mwen an, m di jodi a m ap bay yon moun 2000 dola. M bay li vre. Paske gen menm 3000 moun ki te mesaj, nou jwenn yon moun, nou ba yo l, epi m mande yo, si èske w vle m mete non w, m post foto w nan paj mwen ki di w genyen kòb la. Yo di m non. Pifò nan yo di m non. Paske yo ka dwe moun, yo pa vle moun konnen yo gen kòb, m pa konnen. M respekte yo, m pa fè sa. M moutre yon bann bagay mwen fè nan paj mwen. Lè m pa mete sa m ap fè a, yo di, oh, gade, li pa fè anyen non. Li pa fè anyen non. Lè m mete l, lè m mete l, ah, misye toujou ap fè dyòlè, li toujou ap fè seli, fè sela. Si w pa konn yon moun, ou pa ka pale de yo non men. Si w pa konn pòch moun, ou pa konn sa moun ap fè, ou pa ka pale de yo. Men m se yon moun, si m ka achte yon tenis pou 6000 dola, m ka voye 5000 dola Ayiti jodi a. Epi moun ki genyen yo a, e chak jou m ap fè transfè. Ou konprann? Epi moun m bay, e moun ki gen bon kè, moun ki gen bon kè, m renmen ba moun sa yo. Mwen, mwen gade moun sa yo, gade moun sa yo leve, gade moun sa yo ap manje, ap manje, ap voye pitit yo lekòl. Ou konn konbyen kòb pou voye pitit lekòl Ayiti? 500 dola pou ane a. Ou konprann? Gen 2 fanm, m ba yo 1000 dola chak pou pitit yo ka al lekòl. Yo la, y ap gade m, yo ka ap gade m. M just pa janm di non moun, m pa, paske e pa pou sa m fè l. M konn ki moun mwen ye. Si m pa janm vin live, m ap toujou viv byen. Si m pa janm fè yon lòt mizik, m ap toujou viv byen. Èske w konprann sa m ap di w la? So gen de moun, gen de bagay yo fè, yo fè l paske yo gen pou yo fè l, men m pa gen pou m fè anyen. M fè l paske m renmen Bondye. M fè l paske m renmen Bondye, m fè l paske m renmen ede, m renmen ede Ayisyen parèy mwen. Ou konprann? But gen yon bann vòlè, yon bann satan ki nan paj mwen. M pa konn si yo panse m sòt ap vin di m, ou konprann, jodi a, gen youn, ou konprann, m vle move fanmi m an Frans. Èske w ka ede m? Gade, te m di w. M renmen joure wi. But m pap joure moun sa paske moun sa sòt. Si w vle mande moun yon bagay, w ap mande yo kòmsi w ap di moun nan pwoblèm ou epi w ap di fè sa w kapab pou mwen. Ou pa ka vin nan paj mwen ap mande m pou 10 000 dola, m pa konn non w, m pa janm wè w, m pa konn si e paj ou. Gen yon bann moun ki gen fo paj nan Facebook. Yo gen fo paj. Gen yon bann moun ki gen foto pa m nan paj yo. Gen yon bann moun ki gen foto bèl fanm. Ou konprann? Y ap fè kòb. E vòlè y ap vòlè. Yo gen foto bèl fanm. So, se yon nèg k ap pale avèk yo, ou panse avèk fanm sa w ap pale, ou voye yon transfè. Kounye a, lè w voye transfè a pou yon ti nèg lèd, yon ti kaka ki gen yon telefòn, t ap fout ou manti nan bouda w. M pa trust moun men menm. M pa trust moun. But m ap di nou men, fò nou kòmanse sipòte lòt. Si w ap kite yon comment anba, m bezwen al nan paj mwen an. Kounye la, al nan Instagram mwen, al kite yon mesaj pou mwen, al kite yon comment nan dènye bagay m post la. Al kite yon comment ladan. Moutre m ou avè m. Si w avè m, m avè w. Chak jou, gen de fwa m la, m ap gade, m wè, m ap gade moun ki renmen bagay mwen, ki renmen foto m, ki kite comment. M ap gade w, m al nan paj ou, m ap gade, m wè si w avè m. Si w avè m. E moun sa yo m toujou pran lè m fè yon bagay pou yo. E pa yon moun papa ki vin fè jouda yon sèl jou ap pale kaka, ap di, oh, men Haitian Fresh, sa l pral fè? L pral bay kòb? Li pral fè djòlè? M pi gwo ke sa, pepe. M pi gwo ke fè djòlè, m pi gwo ke moutre kòb. E pa sa m fè. Kòb la se yon bagay. E Bondye t ban mwen, so gen de fwa m moutre l pou moun ka wè l. Ou konprann, pou l ka motivate Ayisyen yo. Ti Ayisyen yo, pou yo ka wè. Si Haitian Fresh fè l, m ka fè l tou. Gen yon bann moun ki t ap priye Adidas pa pran m, lè yo te siyen m. But, sa Bondye vle, pa gen moun ki ka stop li. Ou konprann? M al jis Portland, m al wè gwo prezidan, gwo prezidan, nèg blan, ki own Adidas la, m manje lakay misye deja. M pa t pran foto. Pase m konnen Bondye t ap travay. Pase m konnen si m te met foto mwen anba misye nan paj mwen, gen yon bann egri ki ta pral priye, ki ta pral chèche non nèg sa, al priye pou bagay yo kraze pou Haitian Fresh. M pa, ah, come on, man, ou pa ka di m sa, yo fè sa deja. But li pa mache, paske men menm, m ka moutre, m ka pale kaka, si m vle. Ou konprann? M mete Gucci, m mete Louis Vuitton, m mete gwo bagay. Gwo tenis, gwo, e pa sa k fè m. Ou wè sa k nan pye m la? Ou wè sa k nan pye m? M gen menm 200 tenis ane sa m achte, m poko mete. Ki vann 500 dola, 2000 dola. Ou wè sa k nan pye m? On ti bagay ayisyen, yo apa. E sa k nan pye m? Èske ou wè? E verite m ap ba w. E verite m ap ba w, man. M p ap ba w manti, m p ap janm ba w manti. M ap toujou di w bagay ki right. Al nan paj mwen, al sipòte m. Ann sipòte lòt ane sa. Tout moun mwen, mwen swete w kontinye sipòte Izolan, tande. Kontinye sipòte Blaze One. E de gwo ayisyen atis nou genyen. Ou konprann? Si w ap kite yon comment, di nèg yo konsa, ou konprann, pale de lòt bagay. Di yo jan w renmen mizik yo. Ann fè bagay sa ale. Ou konprann? Tout moun e gwo nèg yo ye kounya. Tout moun e gwo bòs yo ye. Blaze One e bòs li ye. E bòs li ye, paske men m pa aji avè nèg ki pa vle bòs. E bòs Blaze One ye, Blaze One ap viv byen. L ap viv byen, m di nou, trust me lè m di w sa. E frè m misye ye. Si l vle pran yon foto devan 10 machin, chak jou devan Rolls Royce, Lambo, bagay, men kle a. Sa w vle kondi, men kle a. But, sa nou pral fè, nou pral, e pa sa misye vle. E lopital li vle Ayiti, e lekòl li vle Ayiti, li vle Ayiti ranje. Si w te konn kè nèg la, ou t ap konnen sa m ap di w la. M p ap pale avè w pou w ka renmen nèg la. M ap pale avè w pou w ka konn, lè w ap pale de li, pou w konn sa w ap di a. Ou konprann? M ap ba w verite. Ou konprann? Menm jan men menm, si m te vin la nan paj mwen, m ap pale kaka de Izolan. Gen yon bann moun ki t ap di Fresh, m renmen w, but ou pa ka ap di sa de misye, paske misye se yon nèg, li ouvè biznis Ayiti, l ap fè seli, l ap fè sesi, l ap fè sela, misye se fè, ou konprann? So ou pa ka fè sa. So m p ap janm fè sa. M ap toujou ba misye respè pou tout bon bagay li fè pou Ayiti. M ap toujou ba l respè. Ou konprann? On sèl bagay ou ka ba moun, ou ka ba yo respè, epi w al fè wout. Nou pa gen pou n al manje, nou pa gen pou n al viv nan menm kay. Ou respekte m, ou lòt bò a, men fò w respekte m tou, m bò isi a. Ou konprann? Sa on sèl bagay m ap swete, men 2020 an, m ta renmen tout moun travay ansanm, tout moun fè kòb, pa gen bif nan lari a, paske lè w gen bif, e kòb w ap pran nan, e kòb w ap pran nan pòch lòt. Paske tout moun gen fanatik. Ou konprann? Tout moun gen fanatik, epi gen yon bann satan nan lari a ki bezwen bagay sa vin pi gwo, men m pa vle l vin pi gwo. M pa vle l vin pi gwo paske m di w, m pa jwe nan de ekip, on sèl ekip mwen jwe. Ou konprann? M ap priye pou toulède. Yo toulède zanmi yo te ye. M ap priye pou tout atis yo, pou tout atis HMI yo. Menm nèg nou pa konnen, moun nou pa konnen, moun nou konnen, m ap priye pou tout. Pou tout moun ka gen yon bon ane. Fè yon bann kòb. Take care fanmi yo, take care pitit yo. E sa sèlman, e sa sèlman lavi a ye. E pa lavi a, e pa pou rayi Bondye. Te m di nou. Ou wè, ou wè, ou wè chak tan w ap gade yon fim. W ap gade yon fim, ki koulè yo mete Jezi? Yo mete Jezi blan. Yo mete Jezi blan paske moun blan bezwen tout moun nwa panse moun blan se bagay ki pi bon nan lemond. Lè m ap gade yon fim, e poutèt sa m pa gade fim Jezi, tout bagay sa, paske m konnen e manti l ye. E moun avèk kamera ki fè bagay sa yo. E moun avèk kamera, so yo mete bon, so w ap di m, ou dèyè m panse nan tèt mwen, Bondye se yon moun blan l ye. Si yon moun, si Bondye fè moun avèk tout koulè, Bondye fè chinwa, Bondye fè chinwa, Bondye fè moun nwa, Bondye fè moun tout koulè. Poukisa w vle m panse, ou vle m chita la panse Bondye se yon moun blan l ye? So, m ap pale avè nou. Tout moun, ane sa, nou pral fè yon bon ane, nou pral fè kòb, nou pral mete nan bouda nou. Nou pral ede lòt. Haitian Fresh, Zoe, men nan bouda w, nou la. Vètè, sipòte lòt. Nou pral fè kòb ansanm. E sa n ap fè. Ou konprann? Tout moun sipòte lòt. Nou pral genyen ansanm. Ou konprann? Pa kontinye bagay sa, pa fè moun rayi lòt. E Ayisyen nou ye, nou tout e drapo a n ap sipòte. E kòb nou vle fè ansanm.